Èske fanm Sendomeng se boutèy y ap lave? Èske fanm Sendomeng se sa k pa bon y ap fè? Jodi a la m pral pale w un peu e m pral ba w kèk verite de fanm Sendomeng. Jodi a m pral ba w kèk verite de fanm ayisyèn ki antre vin Sendomeng. E souvan lè moun nan nan lòt peyi ou tande yo di l konsa, fanm sa se boutèy l ap lave. Lave boutèy la nou ki te konnen fè pwostitisyon. Bagay sa yo fonksyone pou lajan, tout sa yo. M pral ban nou tout verite kòman medam yo ye, kòman medam yo fonksyone. M pral ban nou verite. Rete la pou tande. Nòmalman, depi moun nan nan lòt peyi, si moun nan Ayiti oubyen moun nan nenpòt lòt kote, ou souvan tande depi fi a antre Sendomeng, se sa yo di l al fè, se lave boutèy, oubyen l al fè lòt bagay, tout sa yo. Men m vle fè yon ti pale de sa, kòman sa ye. E m ap ba w kèk reyalite de sa. Mezanmi, tout sa nou konn ap tande yo, mwen vle di nou konsa ke se manti. Mesye, ou wè medam Sendomeng yo, medam Sendomeng yo se fanm ki gen kouraj menn. W ap wè, yo se moun papa, depi w wè yo gen ti mwayen an nan men yo, yo desann dwa al te achte de twa kilòt oubyen kèlkeswa sa l ye a, sandal pou yo revann men. Èske w konprann sa m di la? Se son de moun ki gen fanmi Ayiti sou kont yo, yo toujou vle bouje, fon fason pou yo bouje menn. Sa ka rive vrèman, yo te pran pa avèk yon gason ki brize kè yo. Men, kanmenm, afè ou tande y ap di konsa fanm yo, depi yo antre se sa yo vin fè a manti mesye. Bon, gason yo plis pa bon ke fanm yo. Ok, fanm yo toujou plis fidèl menn. Sa ka rive yo gon moun yo pran pa ansanm avè l, moun nan brize kè yo. Yo gen dwa livre yo a tout moun yo menm. Souvan moun ki ap pale fanm Sendomeng mal yo, se moun ke fanm yo te chwazi bay tout kè yo, epi nèg yo chwazi brize kè yo, oubyen fè yon bagay ki mal, pandan ke yo pa menm vle kanpe avèk fi a. Se tout sa yo. Men afè w tande tankou fanm nan ap lave, non, manti, manti. Bay sa, si genyen l m poko wè l. Si genyen l, petèt li ka yon 1 pousan, petèt, bon, m pa menm kwè ladan l. Men fanm Sendomeng yo, mesye, se fanm ki gen kouraj, mesye. Fanm Sendomeng yo pa chwazi fè tenten pou tenten. Fanm k ap viv Sendomeng yo, mesye, mesye, yo gen anpil kouraj wi, mesye. Yo gen anpil kouraj. Pafwa yo grangou, yo prefere soufri pou yo pa fè tenten pou tenten, men. Pafwa, m pral di w bagay, yo konn nan nesesite a, mesye, yo prefere ret soufri olye ke yo ta sal non yo. Men sispann, mesye, nou menm ki ap di fanm Sendomeng sesi, fanm Sendomeng sela. Fanm Sendomeng se bon fanm yo ye mesye. Yo se bon fanm, yo pa fanm k ap fè salte menn. Èske w konprann sa m di w la? Sa ka toujou rive, ou ka jwenn yon grenn, de grenn ki toujou jere tèt li nan sans sa. Men mesye, fanm Sendomeng yo se fanm ki gen anpil kouraj menn. Fanm Sendomeng yo mesye, chak fanm ki ap viv Sendomeng, lè al, pa egzanp si yo antre Etazini, yo ta sipoze al wè yon psikològ menn. Paske mantal yo menn, yo bouje mantal yo anpil menn. Se grenn pwoblèm fanm Sendomeng yo gen ki fè yo pa gentan pi lwen deja menn, se legal la. Yo pa ka legal. Men yo se fanm ki toujou sou bwase menn, yo se fanm ki toujou ta fè ti biznis yo, gen studio menn. Ou konprann sa m di w la, ap vann bagay an gwo, ap vann bagay pa 3, pa 6, pou jis pou yo fè ti kòb menn. Men afè tande moun ap di konsa fanm Sendomeng se sesi, se boutèy y ap vin lave a, bagay sa retire l nan tèt ou menn. Fanm Sendomeng yo, yo pa konsa menn. Fanm Sendomeng yo, yo pa konsa. Fanm Sendomeng yo pa konsa. Fanm ayisyèn k ap viv Sendomeng yo, yo se bon bagay menn. Yo se moun, papa, sa ka rive menn, yo te gon moun nan vi yo. Kouman sa m di w la, epi moun nan, sa pa ka match, yo fon rekil. Kouman sa m di w la, yo pran distans yo. Men ou wè fanm k ap viv Sendomeng lan, mesye, se fanm ki gen kouraj wi.